Oh daddy, galope m sense, yes baby, yes! Love, kisa w gen konsa menm? Mwen wè kay la demoli, epi w ap fè yon pakèt bann bri, sa k pase w la menm? Yo, Fènan, ou konnen menn yon ti dòmi k pran m la frè m pandan m ap dòmi. Lè m gade m wè nan kafe ka gwo manman m ye epi m ap kraze Pèlina menn. Enhen, w ap radote, m pa t di w konsa pou w al nan Pèlina w pa t vle, kounya la e nan rèv pou w wè l. Menm si mwen m t ale m pa t jwenn li se vre, men m ap tounen nan mouda l ankò. Yo, ou genlè pa konprann mwen menn. M pa anvi fè sa non menn, m pa anvi kraze a Pèlina non menn. E sa fè rèv la deranje m nan wi menn. E bagay m pa gen nan entansyon m ditou, m pa konn kòman m fè rive bagay sa menm. Yo, Love, pa ba tèt ou manti monchè. Depi w fè rèv w ap kraze Pèlina e paske w anvi kraze l vre monchè. Degaje w n al nan kafe ka gwo manman. Ou ret la yon sèl bagay Sabrina, Sabrina. E bon Sabrina yon bon moun konsa? Madam, yon konsèy m bezwen nan men w la. Paske m genlè e kondane m kondane nan metye bouzen an, m genlè p ap ka kite l non. Sante w se pi gwo byen w te kapab genyen. Pou pwoteje sante w, evite bwè twòp alkòl. A chak fwa m anvi kite l gon bagay ki enpeche m, m gon pwoblèm ki fè m pa ka kite l non. Pèlina, pa vin kòmanse ranse la non. Ou te di m konsa, ou al ka nèg ki renmen avè w la, epi aprè midi an la pou vin chache rad ou, pou w al abite lakay li nèt. Kounya w ap vin di m konsa, ou pa ka kite metye bouzen. Sa w gen ou pa ka kite l la? Oh, madam, madam pa lapide m non, kite m esplike w sa k rive m nan non. Kounya pandan m di, m ap kite metye a, m al ka mennaj mwen an, m al ka nèg ki renmen avè m nan, epi kounya m nan wout la m jwenn avèk yon blanko. Yon nèg, yon ansyen kliyan m te genyen lè m te nan kafe ka gwo manman. Men kòman ou di konsa lè ou te nan djòb bouzen? Sa vle di ou kite bouzen? Ou ou kite djòb bouzen? Bon se yon kraze mwen vin mande w la epi w ap radote. Oh oh! E mesye sa frekan. Mesye sa frekan anpil wi. E annapre kisa w fè ou menm? Ebyen madam, kisa m fè? Mwen m pa kontan kounya m pa la avè l. Mesye, m ap rele anmwe pou ou la wi, m ap rele anmwe kalejak pou ou epi m fè mari m ale pou l mete w nan prizon wi, dayè mari m nan yon nèg ki gen kòb li ye, li kapab arete w. Kite m ri w non madanm, ou ta fè yo mete m nan prizon. Bon si w betize la, si w pa vle ban m vye kraze a, m ap di mari w la konsa, men nan ki djòb ou ye pou li ka kite ansanm avè w epi w ap ranse. M pa di w m ap kraze relasyon lan si w pa ban mwen vye kraze a, gade pou w wè si m p ap demoli ti relasyon lan jodi a. E mwen k fè sa wi, enhen mwen k te pi mal. Antouka m ap ba w bagay la tann mwen. Apre sa, apre yon ti moman m ap ba ou l pou w pa anmède m ankò. Non, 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 m pa nan afè apre yon ti moman. Se kounya la pou ban mwen l, kounya, kounya la. Oh, Blanco m pa konprann, kisa w ap di konsa? Cheri, esplike m non kisa Blanco ap di konsa? Oh, Pèlina, men mezanmi, mesye sa menm menm li debòde twòp. E alafen menm, di m non sa k pase? Kòman sa te fini menm? Cheri, esplike m non kisa Blanco ap di konsa? Pèlina cheri, m ap antre la m tande Blanco di w gon bagay pou ba li, w ap di m kisa w gen pou bay Blanco ki fè Blanco fache konsa? Chinwa kite m di w sa mwen genyen avèk madanm ou, epi lè m fin pale avè w wa konprann. Non Blanco, w ap fè silans wi, se mwen menm ki ap pale a mari m oke, kite m esplike mari m pito. Mwen pa konprann. Poukisa tout diskisyon sa yo? Ebyen se yon bagay grav ki genyen an, pale avè m non Pèlina cheri. Baby, sa fè w wè mwen avèk Blanco nan kont lan, se paske mwen te gon bagay pou m ba li vre, mwen te gen yon kas DJ, yon kas m te prete, nan men l kas la te kraze, epi kounye a m di m ap achte l remèt li, mwen potko achte l remèt li. Oh! Blanco, e poutèt sa sèlman w ap fè diskisyon avèk madanm mwen an? Bon e patnè m ou ye monchè, ou konnen sa pa ka ban nou pwoblèm. M pral nan mache a kounye a m pral achte kas lan ba ou pou w ka kite madanm mwen an repo. Sa e bagay trèt w ap fè m la wi nèg. Gade yon tenten mesye, apa Pèlina bay manti sou mwen, m mande Pèlina yon kraze l pa vle ban mwen l, Kounya l ap di mari l la konsa, o wi se kas mwen te dwe l. Bon oke, m a tann mari l la ale la, e lè l al achte bagay la men m ap tou kraze manzè. Mwen pral achte kas la. M ale wi m ap vini. Li tann kou mesye ale, kounya li di m konsa, o wi, kounya li di m. Pèlina, m pa nan radòt sa avè w tande. W ap ban m vye kraze a kounya la pandan mari w la pa la, avan, si se pa sa, lè l vini m ap di l men ki jan de metye ou te konn fè pou li ka kite avèk ou. Oh Blanco ou mechan, w ap gen kè pou kite, pou fè nèg la kite avè m vre, pou yon kraze m di m p ap ba ou, kounya la, ok, m pa gen pwoblèm non, M ap ba w kraze a wi, men m ap pote l ba ou lakay ou, paske m p ap kraze avè w nan kay mesye a. Ou mèt al lakay ou al tann mwen. Pèrina, Pèrina kenbe mo w, ou di w ap pote kraze a ban mwen lakay mwen. Ebyen oke, mwen pa lakay mwen, m ap ret tann ou sou kabann nan de pye m anlè. Si ou pa pote kraze a ban mwen, m ap vin la m ap di mari w la konsa, se metye bouzen ou te konn fè, pou li kapab kite avèk ou. Antouka Pèlina, piga w al kraze avèk Blanco sa non. Sèl konsèy m te ka ba w pitit, genlè pito w ta esplike mesye a bagay lan, ou ta di l men kisa k pase, men kisa k pase, epi ou ta wè ki reyaksyon l. O madanm, m anvi esplike l bagay la vre wi, men m pa konn kijan l ap aji. E si kounya l tou pa vle wè m ankò l tou kite avè m? M p ap pran chans sa non mwen. Genlè ban m yon lòt solisyon pito mwen m p ap pran chans sa. Antouka Pèlina, m pa gen lòt bagay m ka di w ankò. Sèl sa, sèl konsèy sa m te ka ba w ou menm, w a fè sa w wè k ap bon pou ou a. Sèl sa m konnen, piga w al kraze avèk vye Blanco sa. Okontrè, si w te ka jwenn yon mwayen w fout li yon pwazon, oubyen si w te ka esplike lapolis sa, m pa konn si lapolis ap pran ka bagay sa yo tou. Antouka madanm, mwen m pa konnen. M ap reflechi m wè kisa m ka fè. Men si tankou m pa jwenn lòt solisyon, m ap oblije m ba Blanco vye kraze a wi. Bonjou manman, kòman w ye? Ou te pase yon bon nwit? Kòman ete lajounen? Sabrina, Sabrina vin di m kote w te ye wi, paske m al lekòl ou a direktè a di m ou pa t lekòl. Epi mete w ajenou, di m ki kote w te ye. Oh manman, si w te konnen, tankou m kouri manman, m kouri, m tonbe, m leve manman, m mache, m kouri manman, m kouri, m swe manman. Kounya. Sabrina, fèmen dan w. Fèmen dan w wi Sabrina. M wè ou genlè nan tèt ou, ou genlè vle pou pase m jodi a la. M konn kote w t ale wi. Direktè a di m se avèk Love w te soti. Esplike m, epi menm wè cheve w koupe tou. Esplike m kòman sa se fè. Oh manman, ou wè sa tou manman, ou wè l fè m byen? Èske w wè jan m koupe cheve m nan l fè m byen? E pa sèl cheve m non ki koupe manman. Love te. Non manman, e bouch mwen ki chape, e sèl cheve m wi ki te koupe manman. Fè kòmsi w pa t tande sa m te pral di apre sa, tande. Cheri tande! Vin tande koze pou wè Sabrina, kisa Sabrina t ap regle nan lari a yè, kisa l t ap regle lè l soti lè konsa. Wè Sabrina, mwen tèlman kale w la Sabrina. Woy! Anmwe! Mezanmi! Manman! Woy, li pran nan ti bonbon m! Manman m pipi! Woy, manman! Woy! Anmwe! Manman! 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 Anmwe! Woy, manman ap touye m! Bonjou madam gwo manman, mwen vin enskri nan bouzen wi m pa konnen, yo dim e isi a ki gen pi gwo baz bouzen an m pa konn ki pyès map bezwen. O baba! Gad jan yon fi lèd mezanmi! Bon, lè m mete w nan travay isi a, ki jan, ki kòb ou ka fè m antre konsa? Timoun w plat, figi w nwè, epi w pran yon bagay woz woz le bèk ou. Bon, kòm tou m pa konnen. E vini avèk bout foto, kat idantite w, matrikil fiskal, epi m ap gad si m ka enskri w. Madam gwo manman, mwen pa gen matrikil fiskal non, men mwen gen estrè dachiv. Èske m ka vini avè l? Talè, ban m di w byen, ou serye la? Se ki kote w vin enskri? Ou vin enskri nan bouzen oubyen ou vin enskri lekòl? Sa pou fè tout bagay sa yo tifi? Ou pa wè nan radote m ap radote m ap radote nan tenten m ap pase w? Sa pou vini avè l, se yon bwat ti bagay plastik yo pou pwoteje tèt ou. Apre sa, sa w bezwen ankò? Pèrina, ou vin lakay mwen, ou vin ban mwen vye kraze a, epi ou pa vle antre anndan? Non Blanco, M p ap ba w kraze a ankò non. M deside pou m di mari m tout bagay, si l dakò l dakò, si l pa dakò tou, m ap reziyen m. Men m p ap ba w kraze m non. Oh oh, sa on egare, mal bon souri. Pèlina ou gen lè sòt tifi. Ou panse si ou di Nichawa bagay sa, li ap aksepte? Chinwa pa konn nan ranse avèk moun non. Jan w wè li bon moun nan e konsa li move moun tou wi. Manti w ap fè, w ap ban m manti poutèt pou m te ka ba w kraze a, m p ap ba ou l m di w men m ap esplike mesye a tout bagay la. Dayè mesye a renmen m, lè m pale avè l l ap konprann mwen. Ou fou, ou frou tifi, enben li pa t renmen madanm li an tou? Epi se poutèt pou bagay sa yo li te kite avèk madanm li an. Madanm li an se yon bo wi li te fè pou yon zanmi l sèlman wi, epi li te kite avè l. Ou menm ou panse l ap aksepte w? Ryan. Oh! E vre? Sa vle di madanm li an nèt just fè yon ti bizou pou yon zanmi sèlman, epi l kite avè l? Mezanmi, oh si m al esplike l bagay pa m nan l ap tou kite avè m, pase mwen menm pa m ka pa m nan piga l. Enben, antouka Blanco, m ap ba w kraze a, pa al fò non, epi tou pa pran vye bagay pou fè anpil tan sou mwen pou pa dire anwo m. Haan, mwen byen kontan wi ou revni a la rezon Pèlina, paske se pou ou li t ap pi mal. Èvè jan la, mesye a t ap kite avè w epi nan metye bouzen w t ap tounen ankò. Antouka ann ale pou m al blanchi w lakay la. Anmwey! Ralanti Blanco! Yes daddy! Oh Blanco! Li bon! Arthur, kòman ou ye mon ami? Ya, mwen anfòm, mwen anfòm e ni ou? Kòman w ye? M pa janm wè w non chinwa. Monchè Arthur, nèg la m poze, nèg pa soti man. Sa w konnen m gen la, se madanm mwen ki gen yon kas, gwo kas DJ, yon moun ki kraze nan men l, kounya la m vin achte l pou mwen kapab remèt moun nan. M pa konn si w gen jan de atik sa yo la. Mwen pa gen bagay sa yo la non chinwa, men m ap fè w jwenn li, mwen pral tcheke l pou ou nan store pi ba a, paske m gon patnè m ki vann bagay sa yo. E zanmi m ou ye monchè, m pa ka lage w atè, madanm ou ki gen pwoblèm. Mèsi anpil mon pote, mèsi anpil mon ami. Ou sove lavi m, paske menm ti fanm sa m tèlman renmen l, m pa renmen tankou lè l gen pwoblèm oubyen lè l gon bagay ki mal ki rive l. Se sa k fè m ap fè tout mwayen posib pou m ka rann li erez. Pèlina, ban m nouvèl non pitit, ban m news. Sa k pase menm? Ou jwenn yon solisyon avèk vye Blanco sa? Enben, antouka, Blanco, m ap ba w kraze a. Pa al fò non. Epi tou, pa pran vye bagay pou fè anpil tan sou mwen pou pa dire anwo. Wi, wi, m jwenn yon solisyon avè l wi, madam. Ok, m byen kontan pou ou wi, pitit. Men, atansyon, piga w di m se kraze, vye kraze w ba blan vre non. Si w kraze a blan, yon lòt bagay li ye wi. M te di w piga w al kraze avèk Blanco. Anmwey! Ralanti Blanco! Yes daddy! Oh Blanco! Oh non non madam m pa ba Blanco anyen, m pa kraze a Blanco non. Okontrè, m di l konsa, m pa nan afè bagay sa avè l, m ba l kòb pito pou l ka kite m an repo m. M pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Ou sur Pèlina? Ou sur? Enben ok, m ap kwè w paske de tout fason, anyway, se pa bagay ou yo vin pran pou al jwenn mesye yo renmen avè l lan. M te gentan ranje malèt ou yo pou ou. Se sèlman de twa ti grenn rad ou gen ki epapiye w ap just aranje. Epi al jwenn mesye w, al jwenn mesye w. Mesye Baltaza, se pase m pase di w orevwa la, kòm mwen se benyen w pral benyen. Jodi a mwen prale, mwen pral kay mesye ki mwen renmen ansanm avè l la, mwen pral abite lakay li. M ap di w yon gwo mèsi paske w te akeyi m lakay ou a. Antouka Pèlina, mwen byen kontan pou ou koz ou jwenn yon nèg ki renmen avè w, ki deside fè vi l avè w. Men ou konnen avan w ale la, fòk ou ta ban m yon dènye kraze avan. Oh! Mesye Baltaza, m p ap kapab. Si madanm ou konn bagay sa a, l ap fache wi. Li gen dwa menm bat mwen nan kay li a menm. M p ap kapab. Pèlina, ou konnen m pa renmen fòse, ou konnen m pa renmen pale anpil. Epitou, depi kilè madanm mwen konn abitye kenbe nou lè nou ap fè bagay nou ansanm? Nan douch lan la, n ap take pòt nou, sèl nou de a k ap la. Degaje w ban m vye kraze a tande, Pèlina. Antouka, mesye, mwen m p ap kapab non mwen, m p ap ka, m p ap ka, m p ap ka. Oh my God, yes daddy. Oh, li bon, li bon, li bon. Cheri, cheri, apa m pa wè w kote w ye la? Li okipe madam la, l ap benyen. Chinwa, apa se a pye ou ye nèg, kote ou soti la? Monchè, se kas la wi m sot achte pou m ba ou paske m wè w te soti pou manje madanm mwen pou on vye kas, kounye a mwen sot achte kas lan pou ou, pita y ap voye l ban mwen lakay la pou m ka pote l ba ou. Non monchè chinwa menn, mwen pa t gen kont avèk madanm ou vre non menn. Gade misye achte kas la vre mesye, paske w wè m pa t di w anyen an. Non monchè, monte machin nan n ale monchè, nou pa gen pwoblèm. Ou sur? Ebyen mwen m pa renmen non jan w t ap pale avèk madanm mwen an. Antouka, kote w pral la, te kwè m konnen kay ou se pa dèyè li ye. Epa se devan w ap fè, kote w sot la? Anmwey! Ralanti Blanco! Yes daddy! Lakay la mwen te ye Blanco. Mwen te lakay la m t ap fè yon bagay ki enpòtan. E kounya mwen deside al lakay ou a pou nou ka fè yon ti pale. Monte machin nan ann ale nèg. Bonjour mon père kòman ou ye? Se yon sèvis mwen bezwen nan men w la, m pa konn kijan w kapab ede m. Kisa ou gen la ma fille? Ki pwoblèm ou gen? Nenpòt pwoblèm ou genyen an, ou te mèt esplike m ni. Mon père, mwen genlè gen yon demon. Mwen genlè gen yon dyab ki ap fè m fè yon seri de bagay ke mwen ta anvi kite, m pa anvi kite. E m ta anvi kite, men m pa ka kite. E vre ma fille, Ki jan de bagay ou anvi kite konsa ke ou pa ka kap am dezole ki jan de bagay konsa ou anvi kite ke ou pa kapab kite an? Eske se yon demon rasyal ki fè w sa? Eske ou konn ki jan de demon ki fè w sa tou? Mon père, kite m esplike w. Mwen te gen yon mesye mwen te renmen avè l, epi yon jou mwen fè yon bagay ki pa, ke li pa renmen, kounye a li deside kite avè m. Kounye a lè li kite avè m, mwen al abite kay yon bòfrè m, e frè mesye m te renmen avè l lan. Kounye a, lè m rete lakay li an, m pa t ka jwenn travay, m oblije mwen al fè travay bouzen pou mwen te ka fè ti kòb. Epi, kounye a, men bòfrè m nan, li, tanzantan l te konn fè ti kraze m. Oke? Kounye a, tou dènyèman la, mwen jwenn yon mesye ki renmen m, li koze avè m, li pwopoze m pou m vin abite lakay li. Epi mwen chwazi, mwen di m ap kite metye bouzen an. Men, chak fwa mwen anvi kite metye a, mwen gen yon moun oubyen m gen yon bagay ki enpeche m kite l. M ta renmen w priye pou mwen, mon père. Ebyen, nan ka sa, ma fille, se pa yon priyè non ou bezwen. Se yon bon kraze ou bezwen an transvèsal, yon bon bakchat, yon bon pan kabann avèk yon bon demolisyon ki pou retire demon sa nan kò w wi. Oh, e vre mon père? Ebyen, mesye ki renmen ansanm avè m nan ban m gentan kouri al kote l pou li kapab fè sa pou mwen. Kisa w ap di konsa ma fille? Ou pa bezwen deplase pou al jis lakay ou a. Men mwen tou ansanm avè w la, mwen kapab jere sa pou ou, okontrè se metye m menm, m ap chase demon sa pou ou avèk yon bon bakchat. Oh non, oh non non mèsi mon père, mwen pa enterese ankò. E m ale, pase bòn joune. Ou ale, ou ale kibò? Pòt mwen take wi, ou genlè pa gen nanm. Epi m wè w ap rele m mon père, depi kilè m te papa w? Madanm, ou konn sa k pase? M pral chase demon sa w di w gen ki fè w kite, ki fè w bouzen w pa ka kite l la tande. Ranje kò w.